Bonswa, non pa nou se Casimir Dunel, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Èske w te konnen ki premye peche ki egziste atravè lemonn? Pafwa anpil moun pa pale de sa, premye peche ki egziste atravè lemonn. Nan mond sa a ke n ap viv la, ki premye peche ki egziste? Ebyen, anpil moun toujou konsantre plis sou adiltè, fònikasyon, tant d'autres. Men, gen yon peche ki yon ti jan sibtil, ki yon ti jan pa tèlman twò sou moun, men ki plis terib ke tout peche. Ki peche li ye? Li rele ògèy. M ta renmen pran ti tan sa nan moman sa pou nou pale de ògèy. Frè m ak sè m nan Lesenyè, pawòl Bondye mete l klè, klè kou dlo kokoye, tout moun ki ògeye ou kanpe anfas Bondye. Ou ka pi remake, sa se peche prensipal ki presipite Satan soti nan otè ki te pi wo, ki desann nan otè ki pi ba, enferyè de latè. Pou ki rezon? Akoz peche sa ki rele ògèy. Satan di, M pral mete twòn mwen pi wo ke Bondye, m pral this, m pral that. Li repliye sou li menm. Bondye di, En en, tout nèg ki ògeye, gon sèl kote ki rezève a yo menm. Ki kote? Yo sipoze chite, yo sipoze tonbe. Nan Pwovèb, chapit 16, le vèsè 18, li di, L'arrogance précède la ruine et l'orgueil précède la chute. L'arrogance précède la ruine et l'orgueil précède la chute. Depi ke ou son moun ki ògeye, Bib la klè, ou son moun k ap plonje desann. Poukisa? L'humilité précède la gloire. Tout moun ki vle moute, Bib la di se desann pou desann. Tout moun ki moute, Bib la di Bondye ap desann ou. Tout moun ki desann, Bondye ap monte. E sa fè pawòl la ale pi lwen, li di, Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable. Imilye w, desann ou. Toujou panse sou sa w ye a, kèlkeswa kapasite ke w posede, entèlijans, kèlkeswa abilite ke w posede, lajan, kèlkeswa sa ou ta genyen, pouvwa, kèlkeswa sa w ta genyen, toujou mete nan tèt ou, se Bondye k ba ou l, se yon gras ke Bondye fè w. Toujou konnen, se pa ou k fè tèt ou sa w ye a, men se Bondye ki fè w sa w ye a. Lè w toujou gen santiman sa a, Bondye li menm, nan mizèrikòd li, l ap toujou leve w. Men lè w konnen sa w ye a, ou ye l apati de ou menm, se paske w se yon moun ki entelijan, se paske w se yon moun ki t al lekòl, se paske w se yon moun ki travay di, se paske w se yon moun ou fè anpil efò. Ban m di w frè m, nou pa posede anyen vre. Mwen reyalize tout sa nou posede, tout sa nou genyen, se Bondye k prete w li pou kèlke tan, pou w viv avè l, apre sa pou w remèt l atè l, apre sa l lage yo san bri san bwa. Poukisa m di sa? Bib la klè, li di, nous n'avons rien apporté dans le monde. Lè w t ap vini, ou te vini avèk de pla men w. Ensi ke l di, nous n'avons rien emporté. Ou pa t vini avèk anyen, e lè w prale tou, ou pa prale avèk anyen. E sa k fè, m ap ankouraje w, rete nan limilite, rete enb, frè m. Se pousyè nou ye. Nou pa plis ke sa nou panse nou ye, frè. Pafwa nou konn tèlman ap monte tèt nou a yon wotè elve, nou panse nou se yon chay. Frè m, nou tèlman son, kòman m te ka eksplike sa? Nou tèlman frajil nan nou menm. Yon ti moman, nenpòt ti bagay ki pase w, nenpòt ti dekonpozisyon pran w, yo rele w nenpòt 20 fwa w pa ka reponn non frè m. Nou pa anyen non. M ta renmen toujou panse sa. Moun k ap tande m atravè lemonn, kèlkeswa kote w ye, gen moun ki toujou ekstomake, toujou ap frape lestomak yo, panse se yon afè. Frè m, nou pa anyen. Sa nou ye se gras Bondye. Si n ka manje yon ti manje, se gras Bondye. Si w ka met yon rad serye sou w, se gras Bondye. Nou pa plis ke sa nou panse nou ye a. Rete enb, rete enb, frè m. M ap ankouraje w nan kèlkeswa ou menm kote w ap tande m atravè YouTube, Facebook, WhatsApp. Rete nan limilite, toujou panse sa w ye a, se Bondye ki fè w gras ou ye. L'homme le plus humble à travers le monde, à travers l'humanité, li rele Jésus-Christ de Nazareth. Pawòl la di, il s'est humilié lui-même en prenant une. forme de serviteur, semblable à yon moun ki pa anyen. Li pa menm sanblab, li, gade, moun ta sipoze leve tèt li a, wi. Li mete tèt li nan wotè, li di, li pran lanmò la tou wonte, obeyisan jiska lamò, menm lanmò de la kwa. Sa vle di ke, lè li imilye tèt li nan dimansyon sa, Bib la di, c'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé. Il a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou, kèlkeswa moun ou ye a, ou dwe flechi devan ce nom. Poukisa? Paske li te dakò imilye l. L'humilité précède la gloire et l'orgueil précède la chute et la ruine. Depi w desann ou, Bondye ap monte w. Depi w moute, Bondye ap desann ou. Frè m, ou menm ki te panse w se yon afè, ou menm ki te panse w se yon kichòy, m ap ankouraje w pou m di w, sa nou ye, sa n ka fè, sa nou genyen, se Bondye k ba ou, se Bondye ki mèt latè, se Bondye ki ba w ti souf la, e otomatikman lè yo retire l, ou wè nèg k ap frape lestomak yo, k ap di, k ap chante akatamwa kounye a pou tout bagay se pou yon ti tan. Ti tan, frè m. Ti tan w genyen an, jere l avèk anpil sajès. Toujou konnen se Bondye fò gras. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. A la pwochèn.